Alfa, avan w fin konkli konvèsasyon ou menm ak mennaj ou, anvan w ale, anvan w di l bòn nwi, anvan w di l babay, vini m ba w SMS sa yo pou w lage nan kòlèt li. SMS sa yo se son des SMS ki pou moutre fanm nan ki kantite lanmou ke ou gen nan kè w pou li. E fanm sa l ap kwè nan ou apati de SMS sa yo ke m pral ba ou a. Ok Alpha. M konnen gen anpil nan nou, e nou konn ap chache SMS yo, se vre, men nou pa ka jwenn. Men jodi a, prete m atansyon. Prete m atansyon pou m ba w sa ke m pral ba ou yo. E m garanti w tou w ap jwenn lò nan videyo sa. Ok? E m ta swete w pran SMS yo jan m ba ou yo a, jan ke w ap wè yo sou ekran, epi pou w lage yo konsa, epi w ap jwenn yon rezilta final Alpha. Ok? Èske w prè? Si w prè, kite yon like, kite yon kòmantè, abone si w poko fè sa. Si w fèk nouvo sou chanèl sa, konnen se sa ke m fè sou chanèl la sèlman. Se bay bon jan SMS ak tout bagay ki lye ak yon relasyon. Kòm m p ap fè twòp pale anpil Alpha, ann antre dirèkteman nan premye SMS la. Ekri l premye SMS la konsa Alpha. Bebe, si nou ta rive kite, sèvo m p ap sèvi m anyen ankò, li p ap itil mwen anyen ankò. Paske ou se vi kè m. Tu es devenu mon éternité. Je remercie la vie parce qu'elle t'a mis sur mon chemin. Je t'aime. Ok Alpha, sa se yon sipèb SMS ke w ka ekri mennaj ou. E w ka remake l se yon SMS ki vrèman fò. Èske w konprann li? Men kisa w vle di fanm nan nan kalite SMS sa. Ou di fanm nan konsa ke si toutfwa ou ta rive kite, nou ta rive kite, sèvo w p ap itil ou anyen ankò, paske li se vi kè w. Epi w di konsa fanm nan, li vin devni, sa vle di li vin tankou yon etènite pou ou. E w di l konsa ke ou remèsye lavi paske lavi depoze l sou chimen w. Se sa w di l nan kalite premye SMS la. Ebyen, men dezyèm nan Alpha ale konsa. Bebe, lanmou m pou ou tankou inivè, li san limit. Manmi, même une seule minute avec toi serait pour moi une minute de pur bonheur. Je t'aime baby. An gwo, kisa w vle di l nan SMS sa? Avan tou, avan m ba nou eksplikasyon de li, èske w gentan like videyo a? Peze ti pous lan, ti pous la, ti bouton like lan, peze li. Lè w fè sa ou ede m, wi ou ede chanèl la. Ok, men kisa w di l nan kalite SMS sa? Ou di l lanmou ke w gen pou li, li tankou inivè, li san limit. Nou konn qu'est-ce que veut dire le mot univers. Epi w di l konsa ke yon minit ou pase avè l sèlman, sa tankou yon minit de pur bonheur. Se yon minit de bonè, se yon minit de tendresse ke w pase avè l. Alò, se konsa ke ou ka fè kè l kontan. Ok, ebyen ann pase avèk twazyèm nan Alpha, san pèdi tan. Bebe, renmen w se tankou lè m ap respire. Kidonk, se yon bagay mwen p ap janm ka sispann fè, paske sa endispansab pou vi m. Baby, je vais t'offrir mon cœur pour toujours. Love you baby. Ok, m kwè nou konprann pati sa, nou konprann SMS sa, nou konprann bèl mesaj sa ke m ba nou an. Ou di fanm nan konsa ke renmen l se tankou lè w ap respire. Kidonk se yon bagay ou p ap janm ka sispann fè paske sa endispansab pou vi w. Wi nou tout konn sa, e lè se yon bagay ki endispansab pou vi. Ebyen, apati de la, ou fòme yon SMS, m panse ke ou ka konprann e fanm nan l ap konprann tou. Epi w di l konsa ke ou vle ofri l tout kè w pou toujou e ajamè. Alò, sa se yon bèl SMS ke w ka ekri mennaj ou. Ebyen, men yon lòt SMS ankò Alpha. Manmi, mwen twouve w trè entelijant paske w fè vi m ilimine. Tu es celle que je cherchais mamie. Maintenant je te trouve. Ça c'est sûr, je te donne tout mon amour. Mwen renmen w cheri. Men kisa w di fanm nan nan kalite SMS sa? Ou di l konsa ke ou twouve li trè entelijant. Ou di fanm nan li trè entelijant paske li fè vi w ilimine, li fè vi w bèl. Epi w di l konsa ke li se sèl moun ke w t ap chache. Kounya ou jwenn li. E w di l konsa, sa se sûr ke m ba w tout lanmou ke m gen pou ou a. M ba w tout lanmou k nan kè m. Alò se konsa ou deklare fanm nan kijan ou renmen l tout bon aklè, kijan ou renmen l tout bon, ak tout kè w, ak tout nanm ou, ak tout ou menm an jeneral. Alò, ou menm si w pa t ka ekri mennaj ou, bon, se konsa ou ka fè sa, epi m garanti w, fanm nan l ap renmen w an retou. Oke alfa? Ey alfa m yo, liv sa m pral prezante nou an, se pou nou. Avantaj m gen, m pa vann fi li. A vle di yon fi pa bezwen kontakte m, m pa ka vann li li. Paske m fè l sèl pou alfa yo. Paske gen anpil moun ki toujou ap di m konsa, lè m lage pawòl yo, fanm yo jwenn li tou. Sa m konsyan, wi fanm yo jwenn li tou. Men, gen de pawòl, se nan liv lan w ap jwenn yo sèlman, nan liv ke m fè a. Sa vle di, m pa vann fi li, se nòmal, se fasil pou w achte l. Depi w achte l, tout bagay w ap prive, sèl a ou menm, fanm p ap ka gen l. Oke alfa. Bon, m ap prezante w liv lan sou ekran an, w ap wè tout bagay nèt, sa w ap wè pil paj yo, pil paj yo, sa vle di, sa se liv ke m fè a. Alò, si ou menm ou enterese, eskize, si ou menm ou enterese, ou ka kontakte m sou nimewo sa. Wi, kontakte m sou li, epitou w ap jwenn tout bagay. E pri, li pa chè, se 300 goud. Ou ka peye pa MonCash osinon pa NatCash. 300 goud, 60 dola ayisyen. E gon lòt bagay m t ap bliye di nou. Liv sa, se pa yon liv tankou ki fizik ou pral jwenn alamen. Sa vle di mwen menm kote m ye a la, mwen an pwovens, oke? Sa vle di m fè l yon fason pou tout moun ka jwenn liv sa, ka benefisye de li. Sa vle di nenpòt kote ou ye, w ap ka jwenn li sou WhatsApp ou, l ap vin parèt sou galeri telefòn ou. Si w vle ou ka al bay soti l, kote yo fè kopi. Se fasil pou w genyen l. Wi, se fasil. Met bèt lakay ou avèk liv sa. Bon, n ap wè non an. M ap kite non an pou nou, epi n a di m kisa nou panse. Oke, alfa m yo. Anben oke, kontakte m sou nimewo a, epi si n ap pran l.